cheri, sa w gen w tris konsa? M pa gen anyen non cheri. Ou si ou pa gen bagay? Non, m pa gen. Bon m wè w ap kriye ou pa gen. Yo! M pa konprann lari a, kòman bagay ye la, jodi a pa gen bras? E, yo, sa poko anyen la non baz. E, avantyè menm, men nou ba. M ap bwè ansanm avèk Shorty. Mezi nou anfòm. Men m pa santi w anfòm, w ap panse. Non, jiske nou kapab ap panse, men nou santi nou anfòm. Nou pa gen anyen cheri. Donk ou di, m kwè nan ou. Aksyon sa tèlman terib menn, si w te la gade baz. Nou t ap tèlman ri menn. Se si m te la m t ap ri miche papa. Oh, si nou t ap ri baz. Gon lè m gon bagay konsa k pase m miche, miche. Nou renmen se sa oh. Taksi n ap fè oswa tripotay? Bro, yo. Sa k ap fèt bro? Kòman l ye Aristide? Nèg anfòm wi bro. Sa k genyen menm? Ah ou konnen nou poze menm. Sa fè lontan m pa wè w wi bro. Ah monchè m gen nenpòt 3 mwa la m ap panse avèk yon bagay menm ki rive menm. Sa w di la? Sa w Oh, zanmi m. Freo. Sa k ap fèt menm? Kòman w ye la menm? Anfòm wi menn. Kòman bagay yo ye menm? Ou konnen nou poze menn. Sa w fè menm? Konnen ou pa wè depi 3 mwa menn m pa wè w so m pase kote w menn. Sa w di m la bro? Ou te bay misye konsèy pou te marye menn? Non monchè, m ta bay yon ti jèn konsèy pou marye kounya menn. Nan tan di sa menn. Ah menn, ou kwè ti fanm nan vrèman li renmen w vrèman menn? Bon, m santi sa. Ou santi l renmen w? Bro, misye vini tou sal menn. Se sa manzè vle li pa fè misye menn. Devan bann moun wi menn, misye wont menn, misye ap kriye menn. Yo, jenès maskilen an pran kou bro. Yo, sa w di m la menn? Yo, m pap ba w manti, fò m tire revanj kanmenm. Yon fwa, manzè fè sa l fè a papa. Se manzè menn, banm fè yon kake m la menn.